Jan w ap pran pòz ou, ou toujou ap pase lè n ap salye w, ou pa pran pòz stipid. A pa patnè m nan di l gentan kouche w. Kiyès patnè sa? Patnè nèg baz nou an, patnè k pi lèd la. Bon, w t ap pran pòz ou bagay. A nou te di w. Nou di w nou gen, menm si nou lèd, men nou gen aksyon. M pa konprann sa w ap di m nan. Patnè nou an, bon. Ki patnè sa ou vin di m nan? Jan w chache anpil ou menm. Kisa? Kòman sa? Jan w chache anpil. M pa konprann sa w ap di a. Kòman w pa konprann nan? Patnè ki t ap kite koze w avansyè a, ou te ba li nimewo telefòn ou an. A se li ki gentan kouche w. Mwen menm? Klaro. Si misye te. Ah, men misye, men misye. Ey, jennonm, pa la w. E pa ti demwazèl sa w di w kouche a? Wi, m tande e tafè atè parèy ou a di m konsa o wi, o kouche. Kès tafè atè a? Ou di e nan baz ou ye, m oblije di nou sa. Men mesye, men nèg yo. Wi, misye di kouche. Wi, ou kouche. Bay, bay reyalite a, bay reyalite a. Eskize, e nan rèv m te ye, cheri? Nan rèv ou te ye? Kòmsi si w ap fè yon rèv, fè e mwen menm pou reve? Bon, mwen sa vre, mwen sa vre. E lage baz, e baz la nou pa vini, nou pa wè nou, ou on bò, e Olky on bò, bagay yo pa fèt konsa mesye, pase nou pa ka lage bagay nèt mesye. Nou sipoze vin nan baz, pase e la, e la distraksyon nou ye, pa gen lòt travay menm fè. Men fò nou distrè nou. Ou konn bagay yo. Pwoblèm ki pase ou konnen tout moun nan aktivite yo, travay, bagay sa yo, chak moun gen yon bagay y ap regle, ou pa konprann sa m di w la non. Nan lè w disponib la, sa ka rive nan lè sa m pa disponib. Ou wè sa m di w la? E malgre apre tout bagay ki te pase, Po, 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 po! M panse m t ap gentan vini. Ba nou istwa. On baz la pitit. Si tèlman baz, si tèlman baz sa la soumoun. Aprè yè m ap pase. Gen youn ladan yo pitit, chak lè m pase, oh ti cheri Valo. Ti cheri se pa m pa di menm yo pa yon bagay pou li. Men m te pa yon, m te prepare yon malonèt pou li. Li pa janm. Chak lè l poze m kesyon, M kanpe m ap tande sa l ap di a. Ou pa konnen pou yon bon jou m ap pase, m sot travay, m ap pase, epi nan pandan m wè yo chita, m pase, m pa salye yo paske ou konnen mwen m pa renmen salye moun. Konsa w ye ou menm? Ou pa janm renmen salye moun. Bon m ranje kepi pou m ba nou istwa. Ban m sa ba w menm, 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 menm. Bon m ranje kepi pou m ba w istwa. Pitit mwen, Epi pandan m ap pase epi youn ladan yo rele m. Lè youn ladan yo rele m, li di m konsa, O, jan w zizi sa, jan w enteresan sa, m tande wi baz mwen di m konsa o, l kouche w, li sesi li sela. M etone m pa konnen mwen m atè nan baz. Woy, gade kout pik ou menm nan wi. Pa di m. Mezanmi. L ap di m devenn pou li, chans pou mwen devenn pou li. Pandan lòt parèy li ap esplike m epi men li menm l ap parèt. Pandan l ap pale epi m rele l. Lè m rele l pitit, kounye a l di konsa, e m pale w jennonm, e pa m tande w di konsa wi, ou al di baz parèy ou an, o ou kouche m, ou sesi, ou sela, kounye a l vin la, si tèlman l ap, kounye a l pa konn sa pou l di, l ap plede, li pa konn sa pou l di. Kounye a m di bon m verite paske w di ou kouche m, di m. Kounye a la l ap plede l di konsa, o se te nan rèv li ye. Kilè lè w t ap sot travay? N ap pale de li epi l ap parèt la. Ok frè m. Poze. Kòman sa ye? Kounye a n ap pale la men n ap di baz kraze bagay sa yo, mwen m pa gen tan paske m gen aktivite m ap. Ou pa poutèt sa m achte veyikil kounye a. Ou fèt achte sa menm? Gade sa lòt tou. M toujou ap rive an reta, mwen m achte veyikil pou lè m ap vini pou m ka vin pi rapid. Pou nou pa gen pwoblèm avèk. Nèg a vès. Sa tcheke l. Nèg a vès pa moun. Gade l, gade l pou wè men ni. Nèg a vès pa moute bekàn papa. Men, men, bon pakin ni. Men bèt la. M panse pa t ap kanpe pou kont li. M panse pa t ap kanpe pou kont li. Èske m ka moute kabann mwen? Jan m ye la a papa, vès mwen sou mwen, m pa pral moute bisiklèt monchè, kote m pral moute bisiklèt? Kote, kote nèg mwen an, nèg souflèt mwen an? Bon, e de li m ta pral pale la. A konba. E li m ta pral pale la. Fò n pa neglije, fò n ta eseye rele misye. Depi aprè m ap rele l nan telefòn, li pa ka pran, li pa pran telefòn nan. Bon, m eseye, bon, m eseye rele misye. Bon, m eseye rele. Di nou sa, ti dam sa twò stipid, ti dam sa twò brigan. An nou pa di rele sa stipid ankò, ann rele sa brigan. Men, kisa m te di misye? M te di misye, kite m al koze fi a pito. Non, l te, non mesye m ap rive sou li. Ou pa di mèsi Bondye, se pa ou k ta ale pou te pran souflèt sa nèt. M pa t ap pran souflèt paske m ta konn kòman m t ap parèt mwen menm. Makomba pa jèn jan tou patnè m, makomba pa jèn jan. Telefòn li ap sone mesye, telefòn li ap sone pe. Li pa, li pa, li pa Chita sou bèt la. Big up, li ka konnen n ap fawouche l, li pa li pa vini, li pa vini. Mwen m pa kwè. Mesye, nou pa vin, tout chèz nou gen pou n chita yo, nou pran yon sèl nou kraze. Alo, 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 Makomba, sa k gen la? Tèt chaje. Bon, nou la, men nou la, nou pa wè w, sa k pase menm? E vre, e vre. Tèt chaje men, n ap byen pase nan baz la la, wi. Ou ta sipoze vini la pou n ta distrè nou men. Sèl ou menm ase k manke la. Tèt chaje, Lwini vle di w yon pawòl, ban m pase. Avanyè. Ah bon mwen. Ah pitit jan w tande a. Kounye a lè l di m konsa, se nan yon rèv m te ye, m te sesi, m te sela, e te nan yon rèv m te. Kounye a la m di konsa, non rèv ou ye si w ap reve, se mwen pou w reve. Kounye a l di monchè bagay. Pitit mwen, m fout mouche sa yon souflèt dedan m. M blaze baz. Mwen blaze baz la. Ou wè kounye a fòk yo ta sanwont anpil pou yo ta wè m ap pase pou yo menm. E la nou pral pase kounye a la? Wi. N ap pare pou yo wi pou wè baz sa pitit. N ap pare pou yo. Lè m rive la w ap wè. Depi yo ta fè sanwont medam yo ta rele nou pitit mwen. N ap pran pa n ap di a kot nèg souflèt la. Tande. N ap tou ba li non nèg souflèt la. Nèg souflèt la. Yo soumoun twòp. Paske nèg la apiye. Men nèg pa bezwen, m pa kache de nou sa. Si nèg la m te wè l te kanpe sou an. Frè m Bondye beni w. Di, di, di m achte veyikil pou li pou l al poze fi a kounye a. Enhen. Epi ou pa vin nan baz pou nou rezoud pou nou rezoud pwoblèm nan an baz. Ou pa konnen depi nèg nan baz la pran kou fò nou resolve bagay la an baz. Si w pa bon, n ap voye Wansito, si Wansito pa bon, n ap voye Olky. Mwen menm papa. Papa posib Vin nan baz, vin nan baz, n ap tann ou kounye a. Si w pa gen kòb, si w pa gen kòb, n ap pran yon bèl, n ap peye pou baz isi a. Vini, fè rapid, m ap tann ou rapid. Bon mwen non papa, bon mwen non. Pa vle minit mwen fini frè m. Sa l t ap di a? Mesye, ti dam sa, piga nou youn pran chans pou n al sou li, vay ke vay jan misye prale a, bagay sa yo. M pa di w depi lè nou Wè, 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 tande, tande. Wè, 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 wè ti dam sa? Paske chak jou sa a pye l al travay. Pou yon nèg al koze ti dam sa? Fò ta gen verite. Fò te ka gon verite. E poutèt sa m fè efò m achte sa. E pa ti verite non, m achte la. E poutèt sa m fè efò m achte sa. Mwen m ap parèt sou li. Non, sa bon, sa bon. Mwen m achte menm se yon djèt m pral achte. Sa tou, on lè tou, ou ka di w pral koze ti dam nan, epi konsa, lè w ap pale a ti dam nan, w ap kenbe l konsa, w ap. Non monchè, si gon kouri, depi gon kouri m pran afè m ale. Ou pa konprann? Depi gon kouri m kenbe afè m ale monchè. Non, men fò w fè bagay la wi. Bon. Ak gen men depi lè w sou fè tal nou pa wè w tou sot nan baz. Ou konnen bon machwè a te anfle anpi depi ti dam nan ban kou a, bon machwè a anfle anpil anpil anpil. Sa k gen la frè? Sa k ap fèt la baz? Kòman sa ye? M pa wè w depi avan yè. Ou konnen bon machwè a anfle anpil. Woy! Woy! Alon tenten mesye! Kot ko sezi konsa? Vire mwen w! Kèt mesye manman. Dan rache men èske dan rache? Èske dan pa rache ladan? W al lopital avè sa? E pa tè mouye m pa ka. Non, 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 sa pa bagay nou sa. Sa pa bagay pou nou. Sa pa bagay pou nou. Sa pa rive m sa, sa touche m. Ti dam sa, ti dam sa se yon ti dam pou m pa fye mesye. Pase li yon ti jan, jan m wè zizi a e konsa, li fè tout bagay li yon ti jan. Mwen menm, m pa t kwè sou mèt la pou mesye. Ki reyaksyon? Non, m pa t kwè sou mèt la pou granmèsi. Li di yon mo la, mesye. M pa p pran souflèt la pou granmèsi. Ki reyaksyon? Poko, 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 poko. Ou pa p pran souflèt la pou granmèsi, sa w ap fè? Ou pral pran yon lòt ankò? Non. Èske w deside pou pran yon lòt ankò? Di m wi oubyen non. Bon, m ka ta menm mouri, m mouri dèyè. Ya, m ap ba w yon konsèy. An reyalite, lè gon fi w renmen, se pa fè yon seri de bagay tankou reyaji nenpòt jan, di nenpòt bagay. Tou senpleman, mwen konsèy m ap ba ou, nenpòt lè ou te ka rankontre avè l, salye l nòmal. Anpi prezante eskiz pou li. Ou wè sa m di w la? Paske ou konnen lè yon moun renmen yon moun, gen anpil bagay ki ka rive. Ou wè sa m di w la? Pwoblèm ki vin pase, ou fè bagay la nan tèt cho tou. Pase, parapò nou konnen pa konn pa se yon nèg ki pale bagay sa yo, ou pa t gen dwa menm pou al poze tifi a kesyon, pou al di l konsa m Non monchè, tande, e sa m toujou di misye, tande m, tande m. Sa m toujou di misye, lè w ap di yon pawòl, konfime sa w ap di a, ebyen ou pa konn sa m vle di w lan. Pase m k ap ban m manti, mesye, ou pa konn sa m vle di w la. Tankou pou yon nèg ap fè djòlè pou yon bagay. Paske m renmen ti dam lan tou, ou pa konn sa m vle di w la. M te renmen l tou. Kòm nou nan baz la, misye se patnè m, misye di wi l renmen l. M kite l ale, ou pa konprann. Men si toutfwa ke gon reyaksyon k fèt, e m konnen w se yon nèg ki pa tèlman twò pale klè, paske m wè bagay la fèt twò vit. Ou pa konn sa m vle, sa fè m ta oblije m poze, m mande ti dam lan. Men m pa t janm konnen si sa ta te kapab rive. Mwen m te vle w poze l kesyon tou. Pouki m te vle w poze l kesyon? Paske mwen renmen lè yon nèg di yon bagay pou soti reyalite, m pa renmen nèg bay manti. Ou wè sa m di w la? Men, e tout bagay sa k koz la, m ka di, Olky enkli. Ah, oh, a pa mwen nou bay tò mesye, non. Nou pa, e pa tankou nou ba w tò a 100 pou 100. E pa paske nou ba w la 100 pou 100 non. Tande, pou nou te ban m tò, se si m te rele, m pa t rele ti dam nan devan nou, m pa t ka, m pa t la, nou pa t la. Tout moun te la, ou pa konn sa m te di w la. Epi se nou ki te pou nou te di monchè, ah, e nou rèv nou te ye wi mesye, ou pa konn lè sa m pa t ap konpare, m pa t ap di ti dam nan sa, ou pa konprann. Men nou pa ka ban m tò nan sans sa. Kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa jan sa ye. Rad sal lave an fanmi. Wè sa m di w la, baz la, nou pa ka kraze baz la. Men depi aprè nèg la, depi aprè ti zizi a youn ap mache nan lari a l ap bagay, ou pa konn kote l ap soti. Ou pa janm wè l, men depi Bokou pa la, depi Makoumba pa la, baz la pa kraze. M ap di nou sa, m ap di nou sa, manmzèl, li pa renmen avè m, e avè nou youn nan baz la pou l renmen. Si l pa nan avè nou youn nan baz la, m ap di nou sèl mo gen nan tèt. Ebyen mesye, m pral achte yon bagay. E poko, m poko di w anyen non. M achte machin kounye a wi. Oh! Nèg yo fè pwogram nan baz wi. M achte sa. La kounye a, e pou ti dam nan fè enteresant ansanm avè w la wi. A men non, prete m, prete m li, lè m pral poze l. Kounye a li pral wè m. Mesye, m pral. Non, nou pa ka kraze baz konsa. Non, m ap tounen la, m ap tounen la ankò, m ap tounen la, m pral achte yon bagay la, m ap tounen la ankò. M ale monchè, m ale. Li pa kè konprime l pral achte. Ah, m kite l ale. M pral achte kèk. Ya. M ale baz. Ale. Chita n ap bwè kleren, fimen epi pale anpil sa sèlman. Epi pwoblèm ki gen sou do fanm sèlman yo pran plezi yo. Ki kote sa? Depi w tande e nan baz moun nan ye baz mwen. E pa anyen yo ap fè. Se fè tripotay sou do fi, bwè sèlvèz epi fimen kòz. E se mwen souflèt sa mwen m ba li a tou l ap tou korije l pa gen dwa fè sa ankò nan vi l. Son leson w ba li, ou byen ba li. Ou byen ba li. Hola. Hola. Oh, e ou te bay souflèt la? Ou wè l? Woy, gade kout pik. Ah, konsa Hey, hey, Zizi, Zizi.